Medam, mesye, bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl sa ki se Image des Stars. Non pa m se James Lumer. Se toujou yon plezi avèk menm kè kontan pou m vin pote lakay ou ribrik sa ki se Jaden Verite. Nou pral debat yon ti sijè avèk ou ki ke nou souvan repete, ki se lanmou. Nou kapab di, c'est quoi l'amour? Kisa lanmou ye? Jeneralman, plizyè moun defini lanmou nan sans, nan pwòp sans pa yo. Anpil moun di, lanmou se pataje, se sipòte avèk kouraj. E soufrans youn pou lòt, se souffrir pour celle ou celui qu'on aime. Se sa anpil moun konn di. Men nou menm nan Jaden Verite, ebyen nou kapab di, nou kapab di l konsa, lanmou se asepte moun nan jan l ye an, lanmou se sipòte, lanmou se defann moun nan, lanmou se e, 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 e asepte moun nan jan l ye an, ebyen se prè a, a tou, se prè pou, pou ba moun nan tout sekirite, nan tout entegralite, san w pa panse ak lanmò. A non, si petèt m prè pou m mouri pou entèl. M prè pou m sakrifye m pou li. Lanmou se sa. Ebyen se tout sa yo nou kapab di de lanmou selon nou menm nan staff Jaden Verite. Nou pa kapab pale de lanmou san nou pa site kèk karaktè. Pa egzanp, lanmou lidik. Lanmou lidik lan se yon lanmou pet moun k ap viv oubyen ki renmen yo, yo pa bay twòp enpòtans avèk sa. Bi prensipal moun sa yo se pou le plaisir, se pou le sexe, se pase yon ti tan, se enjoy. Se enjoy. Sa nou kapab di se l'amour ludique. E nou kapab ale pli lwen pou nou pale de l'amour maniaque. L'amour maniaque lan, ebyen, se lanmou ki baze sou sa moun nan posede. Sou sa moun nan posede, se redui libète youn lòt. Objektif yo, se simen jalouzi nan kè youn lòt. Ebyen, l'amour ludique, ebyen, se yon lanmou kote moun yo, ebyen, yo baze sou enterè. Se sou sa moun yo posede. A non, m avèk Ti Jan paske Ti Jan li posede yon bèl machin. M avèk yon, m avèk Ti Jan paske Ti Jan konn abiye. M avèk Ti Mari paske li kapab ban m plezi. M avèk Ti Mari paske e papa l se X, papa l se Y, ebyen m avèk li. A mwen m ap defann ti lajan m. Se sa, ebyen, lanmou manyak lan ye. Sa vle di, objektif moun sa yo, pafwa se toujou fè jalouzi. Pandansetan, yo youn pa renmen lòt vre. Anpeche. E menm jan nou kapab di, manje a, l ap, li pa bezwen l, men pandansetan, l ap gate l, li pa vle yon lòt manje l. Sa, nou kapab di, se lanmou manyak. Konsa tou, nou gen lòt, nou gen lanmou ewotik, nou gen lanmou sadik e lanmou altruiste. Ebyen, sa yo, ebyen, n ap gen pou nou pataje yo avèk ou nan yon lòt ribrik. Se te zanmi w, JL. N ap kwaze pou yon lòt videyo.